fè foto. Gen moun ki rele l tablo. Gen plizyè ladan yo. Sa se Steve, sa se Umbrella. Umbrella nòmalman lòt pati kamera, fach la pati, Steve lan pati tou. Tout pati ansanm. Men se pou fè netwayaj nan pye moun nan, nan tèt moun nan pou rann foto a pi efikas anndan estidyo. Men lè pa gen kouran tou, nou gen yon grenn flash nou gen itilize nou ogmante ISO nou epi pou fè foto a pi bèl. Bon e se li menm, se rad nou gen, nou gen chemiz, nou gen vès, si moun nan vin de pasaj li bezwen fè yon grenn foto idantite oubyen paspò, nou menm nou tou abiye l. Li pa bezwen al lakay li pou l tounen. Se konsa nou fonksyone. Se yon flash ki trè pwisan, se yon Vivita. Li konekte avèk yon elektwonik. Elektwonik lan, se gen yon ti pwoblèm lejèman, banm montre w li. Sa li menm, depi l konekte avèk flash la, kèlkeswa pozisyon li an, nenpòt flash ki pati, flash pa w la, depi l limen l choute tou. E pou rann anndan pi efikas, pou bèl ekleraj, nou oblije sèvi ansanm avè l. Nou choute l anlè, aprè plafon an tou, plafon li se an blan, penti lwil. Men nan sistèm fotografi a, depi se penti lwil ki genyen nan fon blan, kote w fè foto a pa ka pa reyalize, depi w konn sa w fè a. Depi yo choute epi l gaye anndan. Se pa paske ou gen mwayen pou achte kamera a pou w panse ke ou se fotograf. Pou fotograf, fò w ale nan etid pou aprann kisa nan kamera a, kòman pou travay a kamera a. L ap pi esansyèl pou ou tou lè w ale lekòl pou aprann metye a. Depi ou fè sa w al ou pran kamera w al travay ou fè kòb, se yon metye li ye. Se mesaj sa m te ka pote pou yo, pou y al lekòl, pou y aprann fotografi a. Se al lekòl pou fotografi, metrize l byen, pou yo kapab rive, paske li pa yon metye ki sou foug. Se yon metye ki konplèks anpil, se yon bèl ar. M gen jèn ki konn vin jwenn mwen la. M ap montre kòman pou fonksyone menm mizopwen. M konn ba yo kamera sa la, m gaye mizopwen an pou m fè l pou mwen la. San mwen yo rele.